Mwen ap rele, ta e ti zwazo m pral met la nan tout lakou a la, paske m sonje Ayiti, se kounya m wè, se kounya m wè peyi pòv. Bagay sa yo, se kounya m ap konprann bagay sa, men m too bad, mwen sa m vin ap wè kòman moun rich viv kounya, se nan vilaj m ap viv, tout kote m pase, m wè kòman moun rich ap viv kounya, moun yo kounya, lè w ap rich ou sipoze gen ti zwazo k ap fè bri nan tèt ou le maten lè w leve, paske m ap viv nan yon vilaj konsa. Ou sipoze gen ti zwazo k ap fè bri nan tèt ou lè w leve, ou sipoze gen ti zwazo tou k ap fè bri nan tèt ou leswa. Ayiti nou te gen bagay sa yo gratis, se fistibal nou te konn ap fè, n ap pran fistibal, tiye zwazo al boukannen yo ansanm a nèg bwè kleren, moutre moun ke se nou k pi konn tiye zwazo. Lè nou wè zwazo ap chante lakay jan m sot ba kounya, Ayiti pa gen zwazo ankò, tout zwazo yo kounya al Sendomeng, tout zwazo al nan lòt peyi, y al Etazini, pa rayi jan m sot ba paske zwazo ap fucking chante nan zòrèy jan m sot ba, lè zwazo t ap chante lakay ou se fistibal ou te konn pran w manje zwazo a. Gyèt manman w. Sa vle di, nèg yo, lè nèg yo kounya, nèg la, lè nèg la kounya, nèg la vin nan opozisyon, nèg la vin nan opozisyon kounya, paske li wè jan m sot ba ap viv konsa, nèg la di w, monchè, misye, ki, avan yè misye pati, men pwoblèm ayisyen an. M gen 20 tan deyò, m gen 35 an deyò, m gen 40 an deyò, avan yè misye pati pou misye gentan ap viv konsa. Brother, se menm bagay la tou. Si lè w te Ayiti, ou pa t janm al lekòl, mwen m te toujou konn al lekòl. Si kounye a ou vin wè m ap travay nan palè, ou vin wè m ap ba, ou pa ka di, monchè, misye e masisi misye fè, misye se ou, se tripotay misye al ba Jovenel, se sousou Jovenel misye fè, sa k fè misye ap travay nan palè. Men fò w konprann, wout ou te fè a, se pa menm wout la misye fè ansanm avè w. Paske, mond lan se yon mond echanj li ye. Prezidan lè l rankontre m, Prezidan lè l rankontre m, si l rankontre m ou wè ke otomatikman li pran m pou l mete m nan palè a, se pa sou swa se yon koneksyon m genyen ke li bezwen koneksyon an, ok, paske mond lan se yon mond echanj li ye. Etazini byen avèk Lafrans gon echanj, Etazini byen avèk Ayiti gon echanj, Etazini byen avèk Lachin gon echanj. E tout mond lan se yon mond echanj li ye. Ou pa ka panse ou pa ka ofri m anyen epi mwen menm paske ou te nan foutbòl ansanm avè m pa t zanmi w. Se jous yon sou foutbòl ke nou t ap jwe ansanm pou w panse ke ou pa pou m ap prale nan telefòn ansanm avè w chak jou. Kisa m pral fè? Lè m gen 20 tan m pa pale w, m pa t konnen w, m pa t pale avè w. Nou te pèdi kominikasyon, se Facebook ou di mwen se Instagram ki vin. Lè w rele m, ki istwa m pral gen pou m rakonte ansanm avè w? M p ap gen blag pou m bay avè w ankò paske m fè 20 tan nan yon lòt mond, ou fè 20 tan nan yon lòt mond. Petèt mond ou an se mond kleren li ye, se pou tchiko w ap jwe, w ap jwe m foutbòl Miami. Mwen menm mond mwen an, se avoka m t ap pale, se nan lekòl de dwa m te ye, se kriminoloji m t ap etidye. Kounye a, lè w vin kounye a w ap pale m de foutbòl, m dezaktive a foutbòl. Menm Messi m pa konnen. M pa konn Ronaldo, m pa konn Cristiano Ronaldo. Paske mond sa, se pa mond pa m li ye ankò. Men ou menm, si se pou tchiko w toujou w ap jwe, ou pa ka konprann lè w rele m, pou se pa di w ap di m jan m sot ba, m gen 20 mil dola la, e kote m ka mete l frè m? Si m mete l tèl kote, m mete l nan gaz la ansanm avè w la, m mete l nan lwil la ansanm avè w, m mete l nan yon tèl bagay ansanm avè w, konbyen l ap ban m? Se konsa, langaj m pale kounye a, se langaj sa l ye. Yon nèg si w ap pale m de Cristiano Ronaldo, m ka mande w, èske Cristiano Ronaldo se nan Brezil li jwe? Paske m dezaktive avèk bagay sa. M pa nan mond sa ankò. Nan mond mwen ye kounya, se nan mond lajan m ye kounya. Si w rele m ou di m jan m sot ba, m tande lwil la moute kounya la. Etazini pa gen gaz, m konnen w gen koneksyon. Si m ba w 20 mil dola, nan 2 mwa, nan 1 mwa, konbyen kòb w ap ban mwen? M di granmoun, men tèl kòb m ka, men tèl kòb m ka ba ou, voye papye, m ap voye avoka m, m ap siyen papye, w ap voye kòb la. Epi si m pa ba w kòb ou granmoun, sa se yon lòt bagay. Men lè w pral pale m de foutbòl, kisa m pral di w? Lè w pral pale m monchè Asou, èske w sonje lè w te fèk rive Miami? Yon bagay ki gen nenpòt 18 an pase deja, lè w te fèk rive Miami ou te san papye, kote m te mennen w al jwe pou Chico, pou Chico Meksiken an. Ou vle m sonje kote m t al jwe 20 an pase pou Chico Meksiken ki te lonje 100 dola ameriken ban mwen. M pa menm m sonje sa. Lè m fèk al Miami, nèg yo pran m pase m te vin Miami tou bouke mizè nan mouda m, se lavi m ap chache. Nèg yo mennen m al jwe pou Chico, yo plen bouda Chico a manti, yo di Chico a se an Frans m t ap jwe. Lè Chico a mete m sou tèren an, m annik kouri pou kouri moute, kouri desann, m gentan bouke paske vant mwen te kòmanse gwo. Chico a di monchè w gen teknik vre men fout ou deyò sou tèren an paske w pa ka jwe foutbòl ankò. Lè w sòti lè m ap peye nèg yo, m al ak yon 50 dola nan mouda w. Sa vle di se pou m moutre w. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Mwen, se nan mond sa m ye kounya pou pitit mwen ap chanje koulè. Pitit mwen ap chanje koulè, kay mwen ap fucking ban m tout limyè. Se nan mond sa m ye kounya, si w nèg ou pa admèt, si w nèg ou pa admèt jan m sot ba se konsa l vle viv kounya paske m travay pou sa, m etidye pou sa, 17 an ap etidye, se pa 17 jounen, se pa tout moun ki gen kouraj pou l fè. E nèg yo te pati pi jèn pase m. Dayè, lè m vin rive Lèzetazini, m wè nèg yo se bèl machin yo, se sou, se highway y ap montre m, men ki highway sa ye, men ki highway, men ki highway sa ye. Men m pa t jalou de nèg. M di bon, si misye gen tèt, misye gen menm tèt mwen genyen an, misye gen menm pye ke m genyen an, misye gen menm bouch m genyen an, lè misye moute pou l al kaka, se chita l chita l kaka. M di si misye ka gen Mercedes li jodi a, se pa rayi pou m rayi misye, se pou m al itilize may mwen pou m konnen kòman misye fè gen Mercedes la jodi a. Ou konprann? So, si m itilize may mwen, jan m itilize may mwen an, m itilize l depase, se pa Mercedes la m jwenn kounye a, se Lamborghini an. Ou menm tou, si w santi ke m te la anvan misye, ki frekan misye pèmèt li, misye, paske m pa gen pwoblèm ak konkirans. M pa gen pwoblèm ak konkirans. Se sèl bagay m pa gen pwoblèm a nèg. M pa gen pwoblèm a nèg k ap fè konkirans. Anyways then. M pa dwe derespekte moun sèlman. Sèl bagay lè m sou, pran telefòn nan. Fò m al benyen, fò m al benyen, fò m pran lari. Ou konnen chèf kwizin nan pral prepare poul yo pou babekyou fèt. Ou konprann? M te vle fè yon ti live pou m pale avè nou. Yo hype! E yo kreye djab sa Bavensky respè pou ou. Mèsi pou tout sa w fè pou mwen man. Madanm mwen, pitit mwen. Pitit Bòs mò wi vòlè. M wè w piti. M wè w. M wè w. Sèl nèg vre m pap janm pa wè l. PJ, bless up man. Gon ane fèt la te Miami but kounya 2 fwa fèt la e Sendomeng. La e Sendomeng but m pral fè lòbèy, m pral fè radòt, m pral fè tchanpan. Banm fè ti relax mwen toujou. 41 an, gad yon kaka mesye, m vin lepè wi. Vin granmoun. Se m vin granmoun vre mesye, 41 an. Ok, bagay yo anpil. Mesye, jodi a e fèt mwen e pa lanmò m non. Oh oh! E fèt mwen e pa lanmò m. Sa kap jwe mizik sa? E fèt mwen wi. Ti kòk wi. Ti kòk kap jwe. E lanmò m ti kòk. Ti kòk kap jwe. E lanmò m jodi a e fèt mwen wi. Fòk ti la wa monchè. Bon anniversaire. Chante pou yo. Happy birthday to you. On gran jeneral konsa, sa vle di konprann. Nou pap mouri de konsa. Ti kòk fout ouvè pòt la man. Sak pase ti kòk? Oh oh wi retire bagay sa. Se mizik bòn fèt e lanmò m wap chante ti kòk nan fèt mwen. Apa gade gade lap manje bagay gade ti jak. Gad non mwen poze kesyon wè mi mi. Happy birthday to you. E konsa w viv a zanmi w. Tout nèg nan chanm yo, tout nèg vibe jan yo vle. Oh, depi le 8 m benyen deja, ou pa konnen non. M pa leve anvan nou. Izolan sil vle frèm depi li isit lap vini. Tout nèg bagay yo bless up mèsi pou sa nou fè pou mwen 41 an. Men gon nèg spesyal fòm salyel fòm dil anpil mèsi. Yo hype e yo kreye dyab sa. Dyab la la pi rèd nan mouda yo rap pi rèd. Bout rap rèd. Pa bliye a 8 è fuck it ap sòti. Wi al tande rap. Apresa nap gen jan nou vle nap gen nan bòl yo nap gen sak pi enpòtan. Nap Bondye gon plan pou mwen 8 video clip map fè.